Pandan dam sa a t ap pale nan telefòn, li te bilye pitit li sou do machin nan. Li antre anndan machin nan, li te chita, men l pa sonje si pitit la te la. Gen yon mesye ki te wè sa avèk madanm li, yo te kouri byen rapid, yo te vin frape vit machin nan pou yo te fè l konprann pitit la sou do machin nan. Men dam sa a ki te konprann ke moun sa yo se te vòlè yo te ye, ebyen l te sote. Pandan l sote rapid li pran kle a, li pral stat machin nan. Pandan l pral stat li gen 2 moun ki te wè sa toujou, yo te kouri rele amwe, amwe, yo te kouri. Men l wè yo nan retwovizè a malgre sa l sezi, ebyen l te derape machin nan. Derape l derape machin nan, tout moun yo t ap rele amwe, men li pa t kanpe. Li te kòmanse peze gaz, gen yon dènye mesye ki wè sa, li di monchè l p ap ka kite sa konsa, l te pran machin li, l pase kle ladan, ebyen l di ban m kouri dèyè l. Pandan l kouri dèyè l konsa, ebyen nan tout wout la l t ap fè l sin, men li vin konprann ke l bile yon bagay. Lè l gade sou kwis li, l wè telefòn nan, l di an m pa bile anyen. Se lè sa a l te rilaks, li di tout bagay nòmal, ban m wet kò m. Li t ap kouri bon kous toujou, men mesye a t ap kouri dèyè l toujou, l ap fè l sin, men l pa t okipe mesye a menm. Lè l voye zye l, li nan retwovizè a, l wè yon moun k ap sib li, epi l te sote, l te peze gaz plis. Se lè a l te kouri avèk tout vitès, men mesye a potko ka jwenn li. Mesye a t ap pale, rele, men li pa t fè anyen. Se lè l rive yon kote, mesye a ap voye men ba li, l ap gade, men l pa t fè anyen, l pa t kanpe. Li rive yon pozisyon, l pran telefòn nan, l di l ap rele polis. Pandan l rele polis, li repòte sa, epi l te di gen yon moun k ap sib li ki vle vòlè machin li, epi l te tou rele polis. Men mesye a t ap kouri dèyè l toujou, mesye a pa t kanpe. Lè l rive nan yon pozisyon kote l pral rankontre avèk yon machin polis ki pral bare l li menm menm. Machin polis la pral kanpe vap pou vap avè l, li bare l. Se lè sa l kouri desann, li di se pa li menm, men vòlè a. Se mesye sa a, depi anwo a, se yon pakèt moun k ap bat pou yo vòlè machin nan. Polis la rapid, li te pran misye pou l al mete minòt nan ponyèt li. Li t ap esplike toujou, misye t ap sib mwen depi anwo pou l vòlè machin nan. Men misye potko reponn yon mo. Misye t ap tann li fin pale, misye di, ou genlè fou. Se fou fou, voye zye nou sou do machin nan pou nou wè, mezanmi. Lè manzè voye je l sou do machin nan, l sezi, l wè se timoun nan ki te sou do machin nan, ebyen l te sezi. Polis la te lage misye, ebyen polis la te di misye eskize. Misye t ap di depi anwo a m ap kouri dèyè w pou m di w timoun nan sou do machin nan, ebyen w pa t kanpe. Misye di eskize m ou mèt ale. Se konsa polis la te fè misye ale epi l pran papye l, li pral repòte sa manzè fè a. Lè manzè wè bagay la p ap bon pou li vrèman, li te sipriye polis la, l di non pa fè m sa, m ap peye w pou sa. Men polis la pa t dakò. Se lè sa a li di li gen yon ide, li di li pral retire tout rad sou li pou l wè si polis la p ap tonbe. Manzè te fè sa, li tire kòsay la sou li an premyeman, polis la te wè l ap fè sa, epi l ap bat pou l sot di polis la. Lè polis la gade l wè estomak manzè, ebyen, polis la te dakò. Se lè sa a yo antre anndan machin nan, y al degaje yo. Malgre yo t ap degaje yo, pitit la te sou do machin nan, li pa t janm etire l. Lè yo fin degaje yo konsa, l te rive lakay la, l gade l wè l manke kòb, li fè yon plan, li di l pral fè kòb sou mari l. Ebyen, se lè sa a l te pran pitit la, l fè yon ti kabann, tankou yon kabann lopital anndan lakay li menm. Li pral mete nan televizyon an yon imaj tankou imaj lopital, epi l mete bebe a tou prè l. Ebyen, se lè sa a l pase yon pakèt bagay nan figi bebe a pou l montre ke bebe a pa bon menm. Li met bagay nan zye l, ebyen pou l montre ke l ap kriye. Lè sa a l fè yon apèl videyo avèk mari a, l di gade byen pou wè, timoun nan byen mal, li lopital, ebyen si w pa voye kòb, nou ka pèdi bebe a. Misye te konprann se te verite ke l t ap bay, misye te pran telefòn li rapid, li te fè yon transfè pou l voye kòb bay manzè. Ebyen manzè te fè ide a, ide a te bon. Se lè sa a, moun k ap travay avè l la wè sa, l te fache anpil avè l. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen.